Tann mwen la. Isi a, se mwen menm avèk manman. Ey, leve tèt ou lè y ap pale avè w. Manmi, ann nan chanm mwen m al mete. Oh, se konsa. Vin chita kote m nan pitit pou w ka ban m bagay la byen nan bon ti mamit sa pitit. Chita pre m pou ban m bagay la. Delva pitit, m sot kwaze yon nèg la pitit. Nèg sa pwomèt mwen m ap jwenn travay, l ap ban m travay, li pran nimewo telefòn mwen la, li menm m ap tann la pitit. Manti yo ye, manti l ap ba ou wi. E sa sèlman y ap fè Chili wi. Manti. Pran nimewo telefòn fanm w ap konn jòj. Pran nimewo telefòn fanm wi. M kite kote m kite a yo fin depòte m vin bò isit. Konnen m pral bay piyay konsa non monchè. Enben m ta swete sa ma cheri. M pral pran nèg sa, m pral deplimen l plim pa plim pitit. M ta swete sa piga e li menm ki deplimen w cheri. Non monchè. Mia! Mia wi! Mia! Mia leve, w pa pral lekòl tifi leve. Ah manman m pa pral lekòl jodi. Leve Mia, leve, leve, leve pou m tou lage w nan mwatye wout. Leve, leve. Ti manje pote ban mwen pito manman. Leve, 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 vin al met rad sou ou. Di manman m pa pral lekòl. Mia leve pa fè bouch mwen pale, ou pa janm pa fè m pale. Leve tifi pou n ale. Ouf manmi. Leve m ap fin pwòpte m la pou m wè w gentan fini. Pote sandal mwen ban manman. Pou m pote e bòn manman. Oh! Kot Darline? Epa m pa wè l, dòmi l te vin dòmi isi a? M pral pou li anlè a. Bezwen konnen si se dòmi li te vin dòmi isi a, si se pou sa m te voye chèche. M bezwen konnen. Darline, ou pa konnen avan w soti deyò vin bare lakò e manje timoun yo pou prepare? Flanke w anndan, al pare manje timoun yo. Ou konnen le maten lè w leve, fò w fè manje timoun yo. Ou fè m pale twòp. Mwen di w bagay sa 50 fwa. Lè yo leve, se manje medam yo pou mete nan dife avan yo pral lekòl. Oke, epi m ale wi, m pral travay. Lè medam yo leve la pou yo jwenn manje pou yo manje. Kòman w ye la Stéphanie? M anfòm, wi madam. Kòman w pase nwit lan baz? Pa pi mal non. Sa k pase menm? Mesye a pa rele w nan telefòn? Li menm m ap tann apèl la pitit. M poko jwenn li non, tann m ap tann li la, l te di l ap rele. Ebyen tann apèl yo konnen e bouden yo ye, e manti y ap bay. Wi m ap tann li wi. Oh, m te dòmi a telefòn nan bò kote m. Oh, li ta wi. Hey! Hey! Ou pa pral lekòl jodi a? M pa t ale. Oh, yo kite m al lekòl pou kont mwen. Ou pa premye fwa w prale. Ou pa al pale a ti gason nan lari a non. Ann al lekòl. Fè rann dra sou mwen tou. Chè. ale, m pral ouvri biznis lan. Gen bagay la pou fè manje, w ap fè manje, tande baz. Men ok. Ou pa bwè yon ti bagay anvan w sòti? Non, m ap bwè nan biznis lan. Ah, men ok. Relax ou la toujou. Ou poko bezwen fè manje a non, si w santi w poko kapab, paske w p ap pran baton. W ap fè l lè w santi w kapab. Fè m ta pral fè l la wi. Ou mèt relax ou nan televizyon. Lè w santi w kapab, w ap fè l paske m poko ap vini, Mia poko ap sot lekòl. Ah, men ok. M ale, tchaw. N a wè pita, tchaw. Bon, pandan m nan lari a la, avan m antre lakay mwen, lè m antre la, m ka pa ka soti ankò. M pa janm wè demwazèl la non papa. Kòman l te rele ankò? Stéphanie. Ban m eseye rele l pou m wè si m te ka wè l jodi a la papa. Ay. Telefòn nan ap sone la. Wi alo, bonjou. Bonjou. Ça va? Ça va. Ou pa wè kiyès non? Non. A devine kiyès? Ou pa sonje yon moun ou te bay nimewo w ki te di l ap rele w? Ah ok m wè kiyès wi. Yeah, se Marco. Yeah, kòman w ye anfòm? Non e pa fòt mwen fè m pa t rele w, paske ou konnen akoz de travay la, m tèlman okipe, dèfwa lè mwen rantre m tèlman fatige, e m pa t gen tan pou m rele w, se pa fòt mwen. Epi jodi a la, m di fò m pale avè w paske m anvi wè w. Kote w ye la a? M lakay mwen wi. Wi. Èske ou konn ti plas ki bò legliz ki nan kafou kote ki gen semafolo yo? Prèske tou pre travay mwen li ye. Ah wi m konnen, m konnen. Ok. Ya. Ban m di w, si sa p ap deranje w, èske m ka, èske m ka wè w la? Paske sa, sa t ap fè m vrèman plezi cheri pou m ta fè ti pale avè w, m anvi wè w. Ebyen m sou w kounya. Ebyen ok cheri, m prale m ap tann ou epi m ap chita yon kote depi w ap vini w ap wè m. Ebyen ok, m sou w kounya. Bon bagay anfòm, apresa w anfòm, ou manje tout bagay ok? Ya, lè w vini n ap pale sou bagay travay la menm, lè w vini n ap pale, m ap tann ou cheri. Mete w byen bèl, bon bagay cheri. Tchaw. Bon, bon la m pral rankontre demwazèl la la. M pral met may pou m wè sa m ka jere. E lè w rive lekòl la, lè yo relache w, w a pase kay zanmi, tande w a vini byen ta jan w konn fè a. E si l di m pou m ale fè devwa mwen? E pwofesè w ye? Tchaw. Bon, jodi a la m gen randevou a Stéphanie la, fò m met granmoun sou mwen, nèg Dèlma m ye pou m wè si m ka jwenn yon grenn bagay. M pa vin jwe nan peyi moun yo papa. Mwen depi fanm nan anfòm li bèl, fò m met may pou m jere. Mwen menm Marco, m vin jwe, antouka, m ap tann li la papa. Cheri men mwen. Ye, fanm nan bèl jezi. Kòman w ye cheri? M pa pi mal. M te anvi wè w wi. Mèsi. M kontan sa, ou bèl wi. Cheri kòman w ye menm? M pa pi mal non, e ou menm? Mwen menm la m poze m ap panse avè w. Pa dat m ap fè tou wonn plas la la m pa janm. Mwen m chita la lontan tou wi cheri m ap tann ou. Mwen m panse e poto ban m wi. Di m byen non, ou fè m vin la. Piga si madanm ou wè w piga l vin. Non ban m di w. Ou pa gen madanm, ou pa gen pitit? Ban m di w cheri, wè mwen menm m se yon nèg ki respekte tèt mwen. M respekte moun tou. Tankou si m te gen madanm oubyen pitit m pa kwè m t ap la avè w. Paske imedyatman m gen moun sa yo, e sa fè m pa ka jere 2 fi. Sa k fè sa, paske lè m gen moun mwen, m just ba l tout tan m, tout mwen menm. Si m pral gen 2 fi, kòman m pral fè jere yo toulè 2? Sa vle di m panse ke m pa t ap vin la si m gen madanm oubyen pitit non, se lè pou m t ap madanm mwen, pitit mwen la k ap ba yo love, ou wè sa m di w? M pa vle pou moun ban m manti pou al brize kè m pi devan. Bon, manti a m pa twò renmen bay li non. Pa gen moun ki pa bay manti. Ou ka bay manti lè w jennen, men si ke m ap pale yon bèl moun tankou w, poukisa m oblije ba w manti? Paske m pa renmen lèd devan moun. Tankou m fin di w m pa gen madanm epi demen w vin konnen m gen madanm. So m pral vin lèd, m pa renmen sa. Se sa m di w, m pa okenn manti m pral ba w. Ou mèt kwè m. M ta swete sa. Apre sa, sa fè dwe jere w anfòm? Bon, m ba w nimewo m, m ap tann apèl ou, ou pa janm rele. Cheri, pa fòt mwen non, sa k pase, ou konnen m tèlman okipe nan travay mwen, dèfwa l konn 8 è di swa m fin travay, epi patwon an di m, Marco, men tèl bagay m al fè. Gen dèfwa e a minwi m ap rantre lakay mwen. Sa fè m pa rele w cheri. Ou wè yè mwen rele w, se paske m di, wow! M pa yon moun tankou w, m pa ka pa rele w, e sa fè m rele w yè, men se pa fòt mwen non. Yon moun tankou m ta sipoze ap pale avè w chak jou cheri. Epi m ap tann apèl ou, m kouche sou kabann nan ap tann kilè w ap rele m. E bon, m fè sa, m espere ke pwoblèm sa pa p repoze ankò cheri. M ap rele w chak jou, m ap rele w trè souvan tou. Pou konsènan travay la, mwen pale sa avèk mesye a pou ou. Li di m nan jou la, l ap fè w jwenn travay la. Ebyen ok, m ap tann. Paske m pa vle yon moun tankou w soufri cheri. Ou pa ka zanmi m e pou w gen ti pwoblèm travay oubyen ti pwoblèm yon 2, 300 mil peso. Non. Ebyen ok. M pa vle sa. Apre sa kòman fanmi? Tout moun anfòm. Men w pa di m èske w gen pitit tou sa? Non, m pa gen pitit, m pa gen anyen. Sa vle di ou lib kòm le van? M lib, wi. Bon bagay, ou menm jan avè m, sa vle di Bondye te sove pou mwen cheri. M ta swete sa. Non, m di sa deja. Men pi devan piga m tande w gen madanm ou gen pitit. Non cheri. Ya men cheri, si ke ou pa gen pitit, ou pa gen mari, mwen menm tou m pa gen madanm, m pa gen pitit, m panse ke Bondye te sere nou youn pou lòt. Sa w wè? Sanble sa wi paske m pa gen youn ladan yo, m lib. Antouka, cheri, mwen, jan ke m di w la, m espere ke mwen menm avè w, nou pa gen pwoblèm. Paske kisa ki fè yon relasyon, se dyalòg, se konpreyansyon, ou wè sa m di w? M espere ke nou chita, nou pale. Si gen yon ti bagay ke m fè w ou pa renmen, w ap di m men sa l ye, idèm mwen menm tou. Ou wè sa m di w? Sa vle di m pa renmen sa nan diskisyon avèk moun ke m renmen. Sitou ou di lè w renmen yon moun, fò w montre l sa. Ou dakò? Bon, yon bèl la, m te vrèman kontan wè w cheri, ou konnen. M pral travay, m pral travay, so, men m pa t ka pa wè w jodi a. Men m espere ke pwochèn fwa n ap rankontre, se pa la a. Ok. M pa konnen, nou ka al nan yon restoran, nou pran yon vè. Dakò. M panse l ap fè m plis byen. Ok cheri? Ok. Bon, m te kontan wè w, fò m ale. M te ka fè tout tan avè w la, men fò n al travay. Ou konnen fò n peye bil yo. Dakò. Epi m ap rele w cheri pou n pale sou kesyon travay la, epi sou kijan n ap fè pou n rankontre ankò. Ok cheri, bon m al kondwi non. Dakò. Ok. M al kondwi w. Bon bagay. La m ap mete w. Mwen menm te kontan wè w cheri. Mwen menm tou. Ok. N ap pale. E ok. Bon bagay. Pa bliye rele. Bye. Mwa. Bye bye cheri. Bye. Sa e bay Stéphanie m te kite lakay la. Pa bliye rele m non cheri. Stéphanie. Berva. Se pa menm sot kite lakay la. Se pa sa m prale la. Oh oh! M gentan fin fè manje a, m te gen randevou a nèg sa pitit m pa ta ka rate l non. E sa m konnen w pa te ka kite nèg sa pou manje. Oh oh! Dat m fin fè manje a m fè rapid. Pou m ka gentan vin pran ti randevou sa pitit. M pa p rate ti randevou a. Ou genlè ap dekline nèg sa vre. Oh! M pral fè ti nèg sa mache sou pye, sou pwent zòtèy konsa. Ou pa bezwen di m cheri. Ebyen ann ale, ann ale, l fè frèt, ann ale, ann ale lakay. Ou gentan fèmen biznis la, Vèva? M gentan fèmen l wi pitit. Ebyen ok pitit, ann ale. Ann ale. Wouyy! Shit man! Jan map vire ti fanm sa la man, genlè menm kote a pou m ta pase man, sou menm ti plas la pou m ta pase man. Pi gwo erè m fè man, m pa gentan pran nimewo fanm nan non man. Se ak fòkè konsa wi man. Genlè menm blòk la pou m fè wi man. Ban m fè bò ti plas la petèt m ta kwaze avè l. Oh shit, men fanm nan. Men manzè, oh m ta kanpe la. E fò m pa la, fò m pran nimewo a jodi a kanmenm. Kòman semèn ou te ye? Byen, gras a Dye. Kote pa w? Ti kras byen pase. E sèjousi m pase anpil. Ou panse anpil. E sa p ap deranje w si m mande w a kisa w panse konsa? E li p ap deranje m ditou pou m ta di w li, men petèt ou gen dwa pa kwè ladan l e ou ka twouve sa yon ti jan parèt biza. Eseye kanmenm, ou pa janm konnen. E san vou kache, depi lè m te wè w la, m te wè fò m ta gen yon kòm sa. E se si m panse anpil avèk reyaksyon sè w la. Yon zanj konsa, e m te kwaze sou m ap fè yon ti pale avè l, sa te fè m mal jan sè w la te vin entèveni, men sa pa t enpeche m te panse avè w. So, m te toujou reve wè w ankò. Jodi a, e se yon gwo gwo bout jou pou mwen paske m rankontre w sou chemen la ankò. E ou fè zòd sa souvan, chak lè w sot lekòl ou tou pase? Non, m pa fè l souvan konsa, men m pa konnen, jodi a m te anvi pase la ankò, epi m pase la. Ah bon, men genlè nou chak te gen menm dezi pou jodi a. E de tout fason, genlè, kòm m pa wè sè w la jodi a, se si ou prese pou antre lakay ou. E ase jan l te di m manmi w ap tann ou an, m pa vle pou w pa ta wè w yo vin chache w sou plas la. E sa p ap deranje w si m pran nimewo telefòn ou? M pa gen telefòn non. Ou kwè nan sa w di a, Kenny, ou pa gen telefòn? Ok, m gen telefòn, sof ke m pa ka ba w nimewo m konsa. Ou konn kòman sè m nan ye deja. Ou petèt pa viv avè l, men ou wè kijan l te ye lè m te wè w lan. Se ke. Men Kenny, kan li pòtab, m pa panse si w ban m nimewo w, sè w la oblije okouran ke w te ban m nimewo w. Epi m panse ofiramezi tou, kòm li te wè m premye fwa, e ti sè l li ka toujou jalou pou li. Men m panse ofiramezi li ka adapte l avèk sa, epi nou ka fè ti dyaloge, silvouplè. Epi tou m pa renmen bay nimewo telefòn mwen konsa. M pa renmen bay etranje nimewo telefòn mwen konsa. Silvouplè, Kenny, pa de, pa, silvouplè, fè sa pou mwen. M pwomèt ou p ap regrèt sa. M pwomèt ou sa p ap rive twò lwen. Ok! Men pa bliye, depi l rive lwen, m ap stop ou. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok. Mèsi davans. Di nimewo an. Bon, m fè l pou ou. Kanmenm. Avèk plezi. Dakò, mèsi. Ton non se Kenny Selton. Dakò, ebyen, Kenny de tout fason, m panse n ap rewè. Ok, n ap pale. Sa p ap yon pwoblèm si m ta ba w ti lanmen. Nou p ap rive jiske la. On ti lanmen sèlman.